Sa k ap pase Ayiti jodi a pa senpman vyolans pa aza. Nou tande chak jou, gang yo ap boule kay, ap kraze katye, ap fòse fanmi yo kite zòn yo. Men kesyon pou nou poze se poukisa? Pou ki rezon yo kraze menm katye ke yo rete ladann nan? Epi y ap di moun yo pou yo retounen ladann yon lòt fwa. Jodi a nou pral gade verite a, nou pral gade estrateji a, nou pral gade enfliyans dèyè bagay sa yo ak doulè pèp la ap sibi. Bonjou fanmi m yo, byenveni sou Purpose Coaching avèk Jean. M vle fè nou konnen chak jou se yon nouvo chans pou leve, pou kwè, epi pou pouswiv objektif avèk lafwa. N ap swete w pase yon bòn jounen ki plen enèji pozitif. Gang yo nan Pòtoprens ak lòt zòn yo k ap kraze katye yo, yo fè sa sistematikman. Yo boule kay yo, yo fè moun yo kouri, yo menm tiye moun yo. Men kounya, se menm lidè gang sa yo k ap rele moun yo pou yo di yo pou yo re-retounen lakay yo ankò. Lè nou menm n ap panse l, nou wè sa sa etranj. Men se yon plan. Lè yo kraze yon katye, yo fè moun yo kouri. Lè zòn nan vin vid, gang yo pran plas la, yo mete baraj, epi yo fè lalwa yo. Sa vle di ke lè lalwa a, li pa depan de gouvènman ankò, li pa depan de polis yo ankò, li depan de gang yo. Lè yo di moun yo retounen, sa pa menm katye a ankò. Sa vin tounen teritwa gang yo. Pase pa gen prezans lapolis ladann ankò. Nou menm nou panse se dezòd y ap fè. Men se yon estrateji pou pran pouvwa l ye. Se sa l ye egzakteman. Destriksyon sa a, li pa sèlman pwoblèm lokal, li gen men dèyè do l, li gen men deyò ladan l. Premyeman, feblès politik. Gouvènman an pèdi kontwòl tout zòn sa yo. Menm lapolis evite moun pou yo retounen ladan l. Paske se gang yo k ap dirije l, se pa Leta. Lè gouvènman an fèb, lè gouvènman an pa gen kontwòl, sa k vin rive, gang yo ranplase plas la avèk pouvwa pa yo. Gang yo pran kontwòl wout yo, depo gaz yo ak pò yo. Lè yo fè moun yo kouri, yo sèvi ak zòn ki vid la pou yo fè kontrabann, pou yo fè kidnapin ak rakèt. Sa pa fèt pa aza, sa se yon biznis total kapital li ye. Rapò montre anpil zam gang yo itilize soti Etazini. Zam yo antre nan pò ak mache nwa. Sa ki bay gang yo plis fòs. Yo bay gang yo plis fòs pase lapolis lokal la. San zam etranje sa yo, pouvwa yo t ap diminye anpil e lapolis nou an t ap vin gen fòs ki te ka batay avèk gang yo. Sa se youn nan bagay pou nou menm, ke se moun aletranje, ke se moun Ayiti, pou nou chèche elimine o diminye. Lè yo di moun yo retounen nan menm katye yo te rete a, oubyen nan menm katye gang yo kraze a, lè moun yo retounen, yo tounen anba règ gang yo, yo tounen anba kontwòl gang yo. Menm kay moun yo, si nou panse byen pou nou wè, menm kay moun yo pa pou yo vre ankò. Paske gang yo ka mete yo deyò nenpòt lè yo vle. Sa k fè sa? Paske pa gen lapolis, paske pa gen leta, paske pa gen lalwa. Se sèlman règ laperèz. Sa bay gang yo yon pouvwa politik. Yo deside kiyès k ap rete, kiyès ki prale, kiyès k ap peye. Pwoblèm nan se pa pwoblèm zam sèlman. Se kontwòl total kapital li ye. Sa a tou, se yon lagè sikolojik. Lè moun nan pèdi tout bagay epi li re-retounen nan zòn sa yo, yo vin depan de moun ki t ap fè yo soufri a. Depandans sa a kraze volonte yo mantalman pou yo reziste. Se sa k fè li enpòtan nou menm ki deyò a pou nou konprann. Moun sa yo, sa k fè yo pa kanpe pou yo batay, se pa paske yo pa vle. Se paske yo konnen yo pa gen ankenn bakòp, yo pa gen bakòp Leta, e yo pa gen ankenn kote pou yo fè, yo oblije rete la ap soufri an silans. Trè trè enpòtan, paske pafwa m tande pèp ayisyen pa vle fè sa, pèp ayisyen pa vle fè sa, men lè w ap batay avèk yon moun ki gen zam, li difisil pou ou lè w pa gen zam pou batay, lè w pa gen yon moun ki pou back you up. Gade pou wè si yon jou Leta ayisyen ta pran konfyans pou yo leve oubyen retire Ayiti nan pwoblèm li a, si pèp la p ap kanpe avè l. Men pèp la remake menm Leta a li menm pèsonèlman, li koupab. Lè sa a ou oblije trankil. Wi, sa n ap wè Ayiti a, se yon destriksyon, deplasman avèk tout dominasyon. Ankò, objektif lan se pou kraze kominote yo pou rebati anba men kriminèl. Chak kay yo boule, se yon fanmi yo kraze. Chak lekòl yo detwi, se yon avni yo vòlè. Chak fwa yo di retounen lakay, se yon apèl ke lakay ou pa pou ou ankò. Se pou yo l ye. Paske ankò yo ka mete moun sa yo deyò nenpòt lè yo vle. Men sa m ap di pèp ayisyen an, menm nan mitan tout fènwa sa yo, pèp ayisyen an nou toujou sipoze kenbe espwa nou. Menm lè nou konnen monn lan inyore nou, men nou pa dwe rete an silans. Nou ka denonse sa. Nou ka denonse sa k ap fèt la. Nou ka mande jistis. Epi nou moun ki deyò Ayiti yo, nou ka soutni fanmi k ap viv anba gang yo ak silans Leta. Nou ka fè bagay sa yo. Nou menm ki tande mesaj sa a e lòt mesaj lòt moun ap bay. Nou ka pale sou sa, nou ka pataje videyo sa yo. Epi fè lòt moun konnen. Trè trè enpòtan. Premye etap pou chanjman se konesans. E verite a dwe pi fò pase moun k ap bay pawòl yo, pase moun k ap bay manti yo. Men si nou pa gen konesans, nou pa pale l, nou pa pataje l, manti an toujou pi fò si nou pa pale. Sa a pa jis yon istwa gang li ye. Se istwa yon nasyon k ap goumen pou nanm ni. Destriksyon se zam yo. Men verite se zam pa nou. Fòk nou pale. Pa bliye like, pa bliye pataje epi abòne pou nou toujou ka jwenn nouvèl sou Ayiti. Jiskaske nou rankontre ankò, rete fò, rete vijilan epi kontinye batay pou nou sove peyi nou. N a wè yon lòt fwa ankò.